Se nan dat 14 jiyè 2022, ajan de lit kont trafik stipefyan, BLTS, yon antite nan dcpj, akonpanye ajan dwàn nan kad yon fouy yo reyalize nan plizyè konntenè ki te rive nan Caribbean Port, zòn Lasalin, dekouvri yon kagezon zam ak minisyon ki rantre sou kouvèti franchiz Legliz Episkopal Dayiti. Yon fouy ki pèmèt ajan yo dekouvri 18 fizi daso AK 47, Galil M4, yon fizi kalib 12, 4 pistolè kalib 9 milimèt, plis pase 20 mil katouch diferan kalib, 120 chajè, yon vizè, ak fo biyè ki evalye a 50 mil dola ameriken. Touswit Biwo Afè Finansyè ak Ekonomik, BAFE, yon estrikti nan dcpj sezi dosye a epi kòmanse mennen ankèt sou li, trafik zam ak minisyon, fo lajan, kontrebann, fwod ak evazyon fiskal, anrichisman ilisit, blanchiman dèzavwa, enfraksyon grav, abi konfyans ak asosyasyon malfektè kont Leta ayisyen, se nati ankèt la. Afè sila a ki enplike Gina Jean Louis Rolls, Sikhumbuzo Vudla, Alan Dorcé, Alerte Isaac, Frantz Cole, Samson François, Loveny Louis Jean, Franklin Batista, Fernand Jean Pierre, Rémy Lindor, Rubens Vilmont, Jean Mardochée Vil, Jean Marie Jean Gilles, Mamion Saint-Germain, Fritz Désiré, Dianica et Cléberson Jules ak lòt endividi ankò. Nan dat 15 jiyè 2022, lapolis arete Gina Jean Louis Rolls, ki se brokè. Dam sa a te gen pou resevwa konntenè yo. Nan odisyon, li deklare l ap travay pou Legliz Episkopal Dayiti depi plizyè lane. Epi fè konnen ke se Pè Frantz Cole, sekretè egzekitif dyosezen EEH la, ki te kontakte l. Aprè l te fin boude plizyè envitasyon BAFE, Pè Frantz Cole alyas Fanfan jwenn arestasyon l 17 dawout 2022 a, pandan li te vin reponn fwa sa a kesyon anketè yo. Alòske Jean Gilles Jean Marie, ki se kontab Legliz Episkopal Dayiti, ta pral jwenn arestasyon li 22 dawou. Kontab la te siyen plizyè dokiman soti 2017 pou rive 2021, pou otorize dekesman lajan soti sou kont legliz la pou al jwenn yon trafikan zam entènasyonal ki rele Sikhumbuzo Vudla, yon Zimbabweyen ki se chèf operasyon legliz episkopal. Ankèt BAFE la revele gen plizyè tranzaksyon ki fèt chak mwa sou kont bankè afriken trafikan entènasyonal sa a. Chak depo ki fèt gen yon montan pou pi piti 30 mil dola ameriken. Yon seri tranzaksyon EEH pa ka jistifye nan ki objektif kòb sa ale jwenn Vudla. Samdi 21 janvye 2023, nan kad yon operasyon lapolis rive mete anba kòd swit ak yon avi de rechèch Rubens Vilmont pou enplikasyon prezime l nan dosye sa. Endividi sa a te pami moun ki te gen pou resevwa yon konntenè zam e se Fernand Jean Pierre ki ta voye sou non Rubens. Anketè BAFE yo k ap travay lajounen kou lannwit rive pèmèt lapolis mete anba kòd Kleber Jules ak Dianica Jules. 2 kouzen ak kouzin sa yo se prensipal moun ki responsab pou fè tranzaksyon bankè pou Zimbabweyen an Sikhumbuzo Vudla. Fòk nou di tou, Sikhumbuzo Vudla te revoke depi 2018 nan odisyon responsab legliz episkopal yo. Yo deklare aklè ke legliz la pa gen ankenn relasyon ak trafikan zam afriken an. Epoutan, nan pèkizisyon ki te fèt nan zòn kote malfra sa a t al kache, anketè yo te dekouvri plizyè dokiman franchiz dwanyè, papye vyèj ki gen antèt legliz la, san konte machin ke afriken an ap itilize pou l sikile ki anrejistre sou non Legliz Episkopal Dayiti. Pou sa ki gen awè avèk Pè Frantz Cole, sekretè egzekitif dyosezen Legliz Episkopal Dayiti, ankèt BAFE la montre aklè degre enplikasyon li nan itilize franchiz dwàn legliz la pou fè zam ak katouch rantre ilegal sou teritwa peyi Dayiti. Daprè rapò ankèt BAFE la, Pè Frantz Cole gen plizyè kont bankè Ayiti kou aletranje, pami yo, youn gen yon gwo sòm lajan ameriken, san konte lòt byen li posede, tankou plizyè kay. Yon lòt bò, gen evidans ki pwouve pè a resevwa yon chèk chak mwa, anviwon 300 mil goud, ki soti nan palman ayisyen an. Rapò ankèt la ale pi lwen pou konfime ke sa gen plizyè lane depi responsab yo nan Legliz Episkopal Dayiti ap itilize koulwa enstitisyon an pou fè trafik zam. Pou fasilite machandiz yo rantre, prezime konplis yo itilize divès pò komèsyal nan peyi a. Pami lòt, Lagonav, Pòtoprens, sa depan destinasyon kagezon an. Anpil fwa, konntenè zam sa yo estoke nan yon lekòl nan kapital la pandan lajounen, avan yo transpòte yo nan mitan lannwit nan zòn Kafou Marasa, nan komin Kwadèboukè. Rapò BAF la revele tou rezo trafikan zam legliz episkopal la gen koneksyon avèk sèten gang k ap opere nan kapital la, tankou Vilaj de Dye, Tòsèl, elatriye. Pou pwouve enfòmasyon sa, aprè arestasyon pè Frantz Cole, youn nan avoka ki te kòmanse fè demach pou pè a, se te tou avoka chèf gang Kraze Baryè a Vitelhomme Innocent. Mete sou sa, Loveny Louis Jean ki enplike nan dosye a, abite nan fyèf chèf gang Vitelhomme Innocent. Ann kontinye angaje nou lan batay. Batay kont ensekirite. Batay chak jou kont bandi. Tout kalite bandi. Kòm souvan di l, bandi ak sapat tankou bandi ak kravat. Nou pa bezwen pè. Depi ke nou mete lalwa avèk nou, règleman enstitisyon an avèk nou, pa gen k ap rive nou. Kèlkeswa sa k pase a, se yon bagay ki efemè, men viktwa a, se pou lapolis la, se pou lalwa, se pou règleman enstitisyon an. N ap note, se twazyèm rapò ankèt BAF pwodui sou dosye kagezon zam Legliz Episkopal Dayiti a. Deja gen yon dizèn moun lapolis arete, san konte divès manda entènasyonal ki lanse. Fòs lòd yo kontinye ap chèche plizyè lòt, tankou Pè Fritz Désiré ak Pè Jean Madoché Vil. Kanta Zimbabweyen an, Sikhumbuzo Vudla, trafikan entènasyonal sa a, DCPJ atravè BAF ap chèche li sitou nan gran sid peyi a, Grandans, Nip, Sid ak Sidès.